2 jen 2021, Santiago de Chile, Cancun, Mexico, nan konpayi ayeryèn Bèl Bagay, Bon Bagay lan, Avianca. Nou retounen ankò avèk yon lòt metòd, avèk yon lòt metodoloji, yon lòt estrikti, yon lòt fòmalite pou nou fè moun yo soti Santiago de Chile pou yo antre Meksik e kòman pou yo ale, kòman pou yo rive, pou yo pa voye yo retounen. Rete gade videyo a jiska lafen pou tande tout prensip ke nou genyen e tout kòman nou chèche tout enfòmasyon ki posib, ki valab, ki koresponn avèk vwayaj soti Santiago de Chile pou ale nan peyi Meksik pou ke yo pa voye w retounen. Gade videyo a jiska lafen. Nou salye tout ansyen abòne nou yo, nou salye tout nouvo abòne. Ou menm ki fè fas ansanm avèk chanèl la pou la premyè fwa, nou konseye w abòne paske sou chanèl sa w ap jwenn tout enfòmasyon avèk vwayaj pou vwayaj e tout dènyè aktyalite sa k ap pase nan peyi Chili. Nan moman la, nan peyi Chili gen yon ti moso kriz k ap travèse l ki vrèman vrèman on ti jan egzajere paske selon enfòmasyon n ap tande, selon sa ke nou wè, anbasad Chili nan peyi Dayiti gen yon gwo ti pwoblèm k ap pase. Nou pa oblije fè tout deskripsyon pou nou detaye de A a Z, men mesye, si se konsa n ap jere bagay yo vre, franchman m p ap ban nou manti, bagay yo pa ale selon lè nòm, selon jan prensip la ta dwe respekte a. Pou n kòmanse, anvan ke nou ale, nou di yon gran mèsi avèk tout moun ki te achte biyè nan men nou pou vwayaje nan vòl 19 k ap vini la. E sila tou ki gentan depoze kòb pou ale avèk nou le 27 an si Dye ve, e sila tou ki Ayiti k ap retounen soti Ayiti ni pou 21 ni pou 28 ansanm avèk nou, nou mete chapo ba devan nou e depi kounye a nou menm nan Reja nou swete w bòn wout, bòn kondwit. Sila ki pwale Ayiti yo nou di w adios e sila k ap antre Chili depi kounye a nou gen sa k rele la pli kòdyal byenveni n ap tann ou nan Santiago de Chili. Jan nou te diw lan, nou genyen lòt itinerè ke nou pote pou ou la, paske ou konnen nou toujou fè sa, nou toujou pote itinerè nan enfòmasyon ke nou ap pote yo. Nan videyo pase, m te di nou ke nou gen yon package pou tout moun kap soti Santiago de Chili ki pwale nan peyi Meksik. Kòman nou fè package la, nou fè yon totalite epi nou diw me ki kote wap pase, me kisa wap bezwen, me kisa wap bezwen anndan package lan, wap jwenn tikè ladann e se si ou pap jwenn li nan Aeromexico. Nou gen yon rezon k fè nou pa fè tikè pou moun nan Aeromexico kounya pou lè yo prale Meksik paske majorite moun ki soti Santiago paske nou menm nou voye tout kouch yo. Nou voye moun ale nan Latam, nou voye moun ale nan Avianca, nou voye moun ale nan Aero Mexico. Nou wè ki moun ki ale byen, nou wè ki moun ki ale mal. Ebyen, selon enfòmasyon, selon sa nou konprann, pa rapò a tip de moun sa yo, nou voye yo, me kòman nou kalifye yo. Tout moun ki ale nan Aero Mexico, ou gen tout posibilite pou yo voye w retounen. Poukisa? Aero Mexico dirèkteman i fè eskal Mexico, nan kapital la. La nou gen tan kontwole. Moun sa yo, lè yo rive depi Mexico, yo pa tanmen kite yo ale Cancun, yo tou pran moun sa yo, yo voye yo tounen. La nou gentan fè yon premye kalkil de baz. Lè nou voye moun nan ale nan Latam, de Latam, i soti Santiago de Chile pou l rive Pewou, nan Lima. Lè l rive Pewou, i vole dirèkteman Cancun. 90 pousan nan moun sa yo, yo pase, yo pa voye yo retounen. La nou gentan fè yon kalkil. Men, ou konnen, Isit nan Santiago a, e espesyalman nou menm nan Reja, chouchou pa nou an se Avianca li ye. Lè nou fè vwayaj pou moun, nou planifye vòl pou moun nan, nou achte biyè pou li. Nan Avianca, li soti Santiago de Chile, li desann Kolonbi, Eldorado, Bogota nan kapital la, aprè l fin fè eskal li deplase, li vole dirèkteman Cancun, 100 pou 100, fò w ta devèn nenpòt ki jan pou ke ou ta rive pou yo ta voye w retounen. Paske lè nou fè kalifikasyon 3 konpayi ayeryèn sa yo pa rapò a lè yo vwayaje, nou reyalize echèk la plis soti pou moun ki vole nan Aeromexico yo. Jan nou fè l la, package la men kòman l ye. N ap ba ou tikè davyon andedan l ale retou, n ap fè rezèvasyon dotèl pou ou, epi n ap ba ou. Nan rezèvasyon dotèl la, taksi ap deja abò. N ap genyen seguro de seguro de viaje ke nou fè pou ou. E nou genyen yon seyans de fòmasyon ke nou prepare nan staff la, nan team lan, pou nou kapab fè tout moun k ap vwayaje ansanm avèk nou, de fòmasyon pou di w men kòman w dwe konpòte, men kòman w dwe itilize, men ki kesyon yo poze w pi fasil lòske ou rive nan peyi Meksik, men kòman ou menm pou defann ou, e lè w rive nan èpòt Santiago de Chile tou, men kòman sa pral ye, men kòman ou menm ou dwe prezante, men kisa ki ka di. Paske nou gen tout estrikti yo, nou gen tout metodoloji yo. Se konsa nou menm nou fè l. Ann ale, nan dat 2 jen k ap vini la, 2 jen ki se siman se yon vandredi, n ap genyen vòl k ap soti Santiago de Chile ki prale Meksik nan vil Cancun. Nou fè moun yo ale nan vil Cancun pou plizyè rezon. Rezon 1, Cancun se yon vil touristik oubyen istorik. Sa vle di se yon kote ki resevwa anpil touris e sesi se yon trè bèl vil tou. Se la w ap wè majorite moun k ale yo, depi w vini d'une manière tankou e vrèman w se yon touris, ou rive nan vil sa, l ap difisil pou yo voye w retounen. E gen sistèm rezèvasyon dotèl avèk tikè, gen anpil moun ki pa konnen kòman yo fè òdonans lan. Ou pa achte tikè a nan yon fason epi ou fè rezèvasyon dotèl la d'une autre manière. Se l'une des raisons aprè gen anpil moun ki konn pran echèk nan sans sa. Ann ale. L ap soti Santiago de Chile avèk konpayi ayeryèn Avianca nan dat k ap 2 jen k ap vini la. L ap soti Santiago de Chile a 5 è 50 dans la matinée. Nan dat 2 jen sa, l ap rive Bogota a 10 è 55. Sa vle di, operasyon sa ap fèt nan yon Airbus Industrial A330 Jet. L ap pase 6 èdtan epi 5 minit anlè pou l soti Santiago pou l rive nan peyi Kolonbi, Bogota. Lè l rive la, l ap repoze, l ap fè yon bon bout skal epi l stab li. L ap kite Santiago, Kolonbi nan Entènasyonal Eldorado, Bogota, l ap kite la pou l pran direksyon Meksik pou ale Cancun. L ap fè deplasman apati de. L ap kite Bogota a midi 40 nan menm jou ki se 2 jen an a midi 40, l ap rive Cancun nan vil nan peyi Meksik a 4 è 30. L ap pase 3 zè de tan e 50 minit anlè. E l ap ateri nan peyi Meksik. Operasyon sa ap fèt nan menm djèt la, yon Airbus A320. Se li menm k ap opere vòl sa. Sa vle di wè nou byen planifye sa, l ap soti Santiago, li pwale Kolonbi e l ap kite Kolonbi, l ap antre nan peyi Meksik. Sa vle di wè ti tèt vwayaj sa, grenn kliyan sa, li menm li mèt ale tèt frèt, li mèt ale avèk lapè Bondye, li pa gen anyen, li pa gen pyès enkonvenyan ki kapab rive l. Paske nou gentan planifye tout bagay, li gen tan devan l pou l pran de fòmasyon pou nou kapab voye l ale. Ou menm ki ta renmen ale Meksik, ou gen pwojè, ou gen pwogram pou ale Meksik, nimewo sa w ap gade la, ou mèt ekri nou ladan l, paske sou nimewo sa w ap jwenn tout enfòmasyon e ou kapab pase dirèkteman nan biwo nou ki se nan Santiago de Chile, nan Santiago Centro. Pou moun ki konnen metro byen, i tou pre metro Línea 2 e Parada Puente Calicanto. Oubyen pou moun ki pa konn tren trè byen, imedyatman ou rive Mapocho, ou mèt rele nou. Si w konnen Maps, ekri nou, n ap voye ubikasyon nan ba ou pa mapa, epi w ap klike sou li, l ap mennen w dirèkteman nan Bandera 835 B, tou pre tou tren Mapocho a. Gen anpil moun ki ale nan direksyon an. Lè nou rive devan, nou wè gen yon falmasye, yon falmasya. Nan falmasya, li make sèlman 835. Depi w rive nan falmasya ki make 835 lan, biznis ou wè k sou lamen dwat, sou dwat li kole ansanm avèk li an, se andedan la nou menm nan Alta, nou stab andedan. Imedyatman ou wè 835, leve zye w anlè nan dezyèm pankart la, w ap wè 835 B. Epi kote w wè 835 B a, ou mèt franchi, antre andedan paske se la nou stab, se la n ap bay tout kliyan nou yo tout sèvis nan tout entegralite. Se t on reyèl plèzi pou m te pote itinerè sa pou ou, men adrès la, Bandela 835 B, se la nou stab nou, se la w ap jwenn nou andedan. Nou kontan pou nou te pote enfòmasyon sa ba ou paske gen anpil moun ki prale Meksik, y ap voye yo retounen. Pafwa se kote ou antre a, ou sèlman al mande pou ale Meksik. Ajans ou antre ladann nan, li fè tikè pou ou, li fè rezèvasyon dotèl pou ou. Li pa konn doulè w ankò, li voye w ale, li pa bezwen konnen si w bezwen. Se Seguro de viaje nan konbyen tan pou ranpli fòmilè a pou kapab vwayaje. Paske seguro de viaje se yon fòmilè pou ou ranpli li sou Google, men fò w konnen l pou kapab byen ranpli l 2 jou avan dat vòl la pou ke yo ba w pase nan èpòt Chili a oubyen lè w rive nan peyi Meksik pou yo resevwa w. Kanta mwen menm, n ap kwaze ankò, n ap tande vwa sa sou menm chanèl sa nan yon lòt videyo. Men pou le moman, avèk anpil respè mwen di nou tout mèsi bokou. Babay tchaw tchaw, a la pwochèn.